Kisa? Bonjou tout moun, byenvini nan kad emisyon Tout Peyi a. Gwo boulvès nan moman m ap pale ansanm ak nou la. TikTok la ki tèt anba e ki dife ap leve nan tout kote. Kote ke anpil manifestan te rive sòti deyò. Militan medya tradisyonèl yo ki se DJ Kenay, li ta rive fè gwosè deklarasyon sila ki ta mete dlo nan je divès tiktokè. Ann tande ak mwen deklarasyon DJ Kenay. Mwen pito bay charite, m pito al devan manchiz la, whatever moun ke ki mwen konnen mwen wè, m bal on ti, m bal kòb, ke m monte sou TikTok, on moun ki pap fè anyen, pou m ba w kòb. Aprè DJ Kenay li menm li te fin fè deklarasyon sila a, prezidan TikTok la li pat rete bouch be, li te deside louvri bouch li pou li fè deklarasyon pa l tou pou te defann pozisyon tout tiktokè yo. Lè yap jwe nan pwogram, pwogram tèt nèg, ensekirite kap vale teren an pa di anyen, pa gen moun kap vin pran pòz bon moun yo isit nan sou rezo a. Medya tradisyonèl pou anpil moun nan moun sa yo, yo sezi paske yo wè ti jèn kounya, Trap Alma ap kanpe a 1000 moun, entèl ap kanpe a 10,000 moun, 5000 moun, 8000 moun, nou pa bezwen mikwo moun sa yo ankò pou n fè vwa nou pase. Men jalouzi an. Vous êtes tous des haineux. E map di l. Paske nou pa ka kenbe ankò. Kounya mikwo pou tout moun, vizibilite pou tout moun. Aprè prezidan TikTok la te fin fè deklarasyon l e te fè reyinyon ansanm avèk premye minis lan avèk divès lòt militan tankou Bousquet, ebyen minis LGBT a li menm li pat rete bouch be, li te fè deklarasyon sila a tou. La plupart de Haïtiens, yo toujou antre kò yo nan sa k pa regade yo. Ayisyen pa janm vle regle sa ki konsène l vrèman vre. DJ Kenay gen show l ansanm avèk Carel. Pa gen moun ki janm pale de Kenay, pa gen moun ki janm pale de show a, dayè m se yonn nan fanatik show a, m se yonn nan fan show a. Lòtrejou mwen nan show a, DJ Kenay blese kè m. Dèfwa n ap fè de seri de emisyon oubyen n ap fè de seri de live, nou konn ap blese yon fanatik, yon fan san nou pa rann kont. E sa k fè mwen menm m pa janm fè live kote ke pou m ap denigre moun, pou m ap di moun pòv anba live mwen, pou m ap di moun pati, you know, soti kò la, a level zewo la pou m ap blaze moun. Paske gen moun la k ka gen level zewo, li renmen w plis pase yon moun ki gen kado. Paske moun ki gen kado a, sa k fè ou menm ou ba l atansyon, mwen m ap pale klè ansanm avè nou, nou konnen mwen m se yon Aprè minis LGBT li menm li te fin pale, Gen divès lòt militan, tankou di militan sektè demokratik opozisyon an, li te pale tou, li menm ki pa t kont sa DJ Kenay di an, ni tou l pa t apiye l, ann tande ak mwen. Mezanmi tiktokè yo bif Kenay la repliye nou pap genyen. Bon mwen m repliye. Se kominote pam li atake e li veksem kanmenm paske di sa w vle men tout moun konnen sa Ralph ye deja nan rezo a chak jou lè w gon kominote yon seri de moun kap sipòte w se sak fè m toujou bay bòs mwen anpil valè kèlkeswa moun ki voye yon ti flè m toujou ba yo valè machann yo m toujou monte yo pou m ba yo abòne depi m fin jwe m tou monte yo m ba yo abòne epi m di m tou fè pwomosyon. E aprè tout moun sa yo te fin pale mwen menm tou m pale. Tiktokè yo silvouplè mesaj pou nou. Yes DJ Kenay gen rezon paske anpil nan nou nou mal fè bagay yo vre. Tapotaj se pa yon mouvman mande l ye vre. Se sa tout moun konprann li ye. Men map di nou anpil tiktokè pwòp yo antre nan mouvman tapotaj la yo itilize l byen pou itil plizyè lòt moun. Men gen anpil ti salisan ki antre ladan, anpil ti kò san tèt ki antre ladan ki gate mouvman an. Stanley Chéry, lit wap mennen an li bon, li itil. Lòt tiktokè yo, lit lan li bon. Men ann striktire sektè a avan menm nou kanpe anfas Kenay. Sektè a pa striktire. Twòp poul antre ladan, twòp kòk antre ladan, twòp kochon antre ladan. Ann met enpe kochon deyò anvan. Ok? Ann bay vizibilite avèk moun ki merite vizibilite, moun ki ka pale, moun ki gen konprann, moun ki gen langaj. Ann mete yo anlè. Kounye a la, lè yon lòt sektè kanpe anfas nou, n ap genyen menm moun sa yo ki gen langaj, ki gen tèt ke yo pa ka achte pou yon ti flè a, moun sa yo, y ap kapab pale pou kontrekare moun k ap pale tapotaj la mal. Ok Kenay silvouplè sa w di a ou di l nan sans ou gen rezon ou di l paske gen feblès anndan mouvman an men mouvman pa jan tout moun yo panse l la vre non tande sa m di a mouvman pa jan yo panse l la vre non siveye m. Bonjou kanmenm.